Ok, donk li bay paspò. Bay paspò. Men gen anpil nèg Zòbòt tou ki te la ansyen nan tan, nan klan ki fache tou, yo di yo, poukisa yo menm, yo la, gade m fè nouvo nèg vwayaje, menm nèg ki atis yo fache paske menm lè nèg yo se atis se nou n fè yo vwayaje. Pandansetan nou te gen ti pwogram nou a Zòbòt pou n al jwe lòt bò a. Nèg yo fache, yo di, o dat y ap goumen pou klan, dat y ap sesi, yo pa pati, gade m fè nèg ki fèt vini pati nan figi yo. E Robenson, tout sa m ap pale avè w la, m gen ti frè m ki poko menm konn la Sendomeng wi. Ok. Ou konn sa m vle di w lan? Sa vle di, se yon bagay kòmsi m t ap fè avèk zanmitay. M t ap fè yon bagay kote m di, shit, bon, nèg yo la, yo nan lit la ansanm avè m, si gen yon bagay k ap fèt, e yo pou yo benefisye l, paske tout tan m pa mouri, tout tan m la. Paske pa bliye, viza se yon koutwazi li ye. Ou annik ben yo met rad sou ou, ou al, ou fè yon demann viza, ou al nan Epi lè w rive chans ou pou yo ba w viza. Yo ba ou l, yo pa ba ou l, yo pa ba ou l. Paske viza, bon, gwo bagay viza ye. E E pa viza k ap fè w moun moun demen tou. E moun ou ye a. Jodi an la, e pa Robenson pa Ayiti, ou pa toujou kenbe menm standè w kenbe. Menm ba, Zo, gen moun ki gen paspò, ki gen paspò ameriken, m konn wè yo nan lari a wi. A gen de moun ki kite peyi a. Ou konprann sa m vle di w lan? Ok, kounye a, dezyèm petisyon an fèt. Dezyèm petisyon, èske misye te gen paspò? Bon, dezyèm petisyon, dezyèm petisyon, m pa bezwen konn si misye te gen paspò, si l pa t gen paspò. Men men m pa t voye bay misye ale mwen menm. Ok, ou pa t vle met misye. Non, misye refè yon bagay ki pi gwo ankò ke sa. Ok, ok. Sa vle di, ok, sa vle di pa gen apati de la, se pa blo w blo misye. Ou just, ou di, ou pa anvi voye pyès misye ale. Non, non. Ok, pa, Izolan, ok, ban m di w. Pa anvi voye pyès misye ale a. Misye gout la. Pa gen sa nan lavi, w ap met dwèt nan bouch, w ap met manje nan bouch yon moun epi l vle mòde w, w ap asepte l ap mòde w, kòman sa? Dezyèm bagay Doggy fè, se sa k ban m pwoblèm, lè Doggy ap pale ou pa pale reyalite, ou pale reyalite. Doggy vin dezyèm poutèt nèg yo ale, Doggy te gen pwoblèm paspò, Doggy fache. Doggy al nan di biye kounya, pandan m nan bif a di biye. Doggy rive, lè sa m pa t konn pale a Blaze One, e tout nèg te nan wout yo, Doggy al fè mizik a Blaze One. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Li vle moutre m li fè wout li, li men kote l kanpe kounya. Se al fimen anba avèk nèg yo. Kounya sa w vle fè m konprann la? Kounya w vle konprann? Ou fin fè m tout bagay sa yo, ou kanpe anfas mwen, kounya w ap tann dèske o m te gon pakou a misye, nou te konn fè bèl refren a misye, nou te konn fè mizik, men petisyon pral refèt ankò, so Doggy pral ale. M di nèg yo no, Doggy pa nan petisyon sa. Ok. Sa vle di pwoblèm nan fini la. Sa vle di ou pa voye bay misye ale, se desizyon pa Izolan pa voye pyès Doggy ale. M pa voye pyès Doggy ale. Men lòt jou Doggy t ap bon emisyon, t ap fè emisyon, m tande Doggy di konsa, Izolan di l konsa, non l pa sòti. Tande, epi animatè a di, waw, non pa sòti? Men misye dwòl, non moun konn pa sòti nan petisyon vre. Tout tan sa rive nou nan barikad. Ok, m note. Voye petisyon ale, yo di gen non k pa sòti. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Men, lè Doggy vini menm, m te repete l sa, m pa t di Doggy m pa voye l, m di Doggy non pa sòti. O, sa vle di, ok, ou di misye non l pa sòti pandan se ou konnen ou pa voye l. Non, men lè non l pa sòti, se pa lòt bò non, non l pa sòti a. Depi Ayiti, non l pa sòti nan lis lan. Ok, sa vle di, ok, ok, ok. Sa vle di definitivman, se yon desizyon ki fèt, se yon bagay ki fèt nòmal, ou te di ou pa voye misye, ou pa ba misye alèz la. Tande, ban m di w, gade tout nèg, gad kantite nèg Zòbòt gen, gad kantite nèg m fè vwayaje. Men nèg yo la, pa gen nèg ki peye yon dola menm pou randevou anbasad. Izolan peye tout randevou. M fè tout bagay. Gen de nèg, menm kòb tikè yo pa gen pou yo pati. Gon grenn nèg nan Zòbòt, mwen di l konsa men, rele papa w pou l ba w frè a pou nou peye randevou. Konn sa papa misye di l? Telefòn nan te sou spikè. Papa misye di m pa janm patisipe nan bagay raketè. A yon nèg ki yon konnen atis Izolan rakèt l ap fè. Ou konprann sa m vle di w lan, m di misye w pa bezwen pè, m ap peye randevou, m fè tout bagay. M fè tout bagay. Grenn nèg m konnen ki te nan petisyon Zòbòt, m te, ki dakò ke se paspò l li pa t genyen, m panse se Last Dog, paske se li menm ak Kansky yo de a ki t al fè paspò yo an dènye, epi yo bay Kansky paspò a. Mesye, ou konn kiyès m ap pale de Kansky? Ok, bon, sa misye ap fè la? Oh, ekip mwen monchè, sa w ap fè m la? On old school tankou Kansky, nèg tankou Kansky. Ou wè Dibwas, lè m di Dibwas, nou pral anbasad, Dibwas kriye, li di, e vre Zo a, ou pral avè m vre? Paske li konnen sa l fè a, li sezi, l wè ke m di, non monchè, m pa gen anyen avè w, e lè w leve avè m, m pa ka goumen avè w, men nèg ki soti lwen an, ki vin divize nou an, Ok, sa vle di, ok, bagay la fini, ok, ann pase a lòt kesyon, nou fini ak bagay sa. Sa vle di nou fini, tout moun tande, se definitivman Izolan pa t vle voye ba misye ale, li pa vle ba misye alèz la. Ok, n ap pase nan next kesyon. Sa m vle di moun yo, se pa tankou lè m pa t voye bay misye ale, se blo m blo l. Non, e pa blo m blo l. Sa vle di si nèg a fè m elmi, kote m te ka mouri, kote m te nan bif nan di biye, nèg ap tire dèyè n, tout bagay te ka rive. M sòti sou cha kanaval. E pa de katouch yo pa sòti, yo pa tire sou cha barikad nan Didier dèyè m. Epi jodi an, m konnen nèg sa k te nan klan avè m, ki te tankou frè m, nou t ap fè mizik, menm lè lang adan konn mòde, w al jwenn klan nèg sa yo. Apre sa, kou w tande gon bagay petisyon k pral vini, ou vin an chat pent, tankou pou yo voye non w ale nan petisyon. Pa gen bagay konsa, monchè. Ok, ann pase nan lòt kesyon. Nou rekòlte. Men, apre a bagay petisyon ke mwen menm Doggy ka repwoche m, Doggy pa gen anyen l ka repwoche m. Doggy di yon bagay, sa Doggy di an, li konnen frè l Izolan pa konsa. Doggy di Wyclef bay 30 mil dola. Ok, non, se sa e dènye kesyon m ta pral poze w. Li di m se, li di m se, se patnè a k di l sa, patnè ki te konn a Clef la. M bliye non misye wi. Patnè misye te manadjè Chimlòbè yon lepòk. Misye te responsab Black Alex. Rio Dominique? Wi, ok, wi, Rio Dominique. Misye di yo bay 30 mil dola pou Clef fè kòb la. Li pa, bon, li gen dwa tande mo a, li pa t konprann. Clef pa t bay Zòblòt 30 mil dola. Clef te bay Fred on kat pou y ale achte lòt bò pou nou fè studio. Kat la te gen, kat la te vo, e pou kat la yo t achte sou kat la pou 30 mil dola. Se pou studio bagay yo te bay li, se pa pou Zòblòt. Bon, Clef pa t konn Zòblòt. Ki Clef te konn Zòblòt? Ki nèg Zòblòt ki konn chita a Clef apa de nèg ki konn avè m yo lè m a Clef, yo wè a Clef. Mande Doggy. Doggy ka wè Clef on fwa, se pandan m mennen Clef nan Chavannes vin chill nan studio a. Kòman pou Clef pral bay 30 mil? Kòman pou nèg rete pou l ba w 30 mil dola? An di nèg a Piga nèg yo panse Clef se yon egare non. Clef se yon project li sòti Ayiti, li move yon lòt project li reyisi. Clef se prèske menm bagay avè m li ye. Clef te gen dwa gen bon fanmi lòt bò e ki te kè l lè l rive ba yo mache pou li. An pou nèg rete l gade l fè w kado 30 mil dola. Men m konnen Doggy konnen sa l di a e pa vre. Kòm li di se Rio k di l sa, bon Rio la, Rio pa mouri, menm ou menm ou ka pa la Rio, men pa t gen sa, m konnen se mwen menm. Lè m rive, Clef di, ok, li bay kat li pou 30 mil dola pou y al achte aparèy pou studio. E studio sa, aparèy la, yo mete l nan studio Barikad. Men pa gen rapò ke Clef pral bay Zòblòt 30 mil dola. Kòman pou nèg arete pou l ba l, pou l ba l 30 mil dola? Nèg pa konnen w, ou pa fè anyen pou nèg la. Pou yon gason rete l gade yon gason, l di l ba l 30 mil dola ameriken konsa. Nèg yo, nèg yo, nèg yo mechan, mesye. Ok, ann di, nou fini a dosye Doggy a, nou fini a dosye Doggy a, Izolan klarifye tout bagay, m pa kwè moun ap poze kesyon ankò. Non, mwen menm, m ap di moun yo sa an verite menn. Pou m gade tout comment yo menn, m pran sanm pou m gade yo. Ou konn sa, gen de lè l boulvèse m, gen de lè l pa boulvèse m. Ou konn ki grenn pwoblèm mwen genyen, nou menm Ayisyen parèy mwen yo. Fòk nou respekte moun menn. Li pa ka konsa jan nou vle bagay yo. Nou pa ka gen pwoblèm avèk nèg ki soti menm kote ansanm avè nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske m soti nan mitan nou, m sanble avè nou twòp, m soti nan geto a, m soti a zewo. Jodi an, reyisit mwen, se bat bravo pou nou ta bat bravo pou mwen. Nou pa ka pran reyisit mwen pou nou bat avè m. E sa fè m mal ankò lè w gade wè se nèg ki tankou frè w, nèg ki grandi avè w, ki konnen w byen, e nèg sa k vle pran reyisit ou kòm yon baton pou l mete devan w. Kisa m fè? M pa fè anyen menm. Se travay m travay, m pa gen anyen m fè mal. M pa gen anyen m fè mal. Ou wè mwen menm, sa k fè m alèz nan politik, m foure bouch mwen, m di sa m vle. Non, m pral vin talè, poko, m pral vin talè, Izolan, m pral vin talè, m pral vin talè. M ap kite w vini, m ap kite w vini. Se paske m pa gen dosye nèg ka al rale nan tiwa. M pa gen dosye menn, m pa gen dosye pyès kote. Ou konn sa m vle di w lan? So m se yon nèg ki respekte moun. Men pwoblèm m ap di gèt, èske lè w fè byen nan peyi sa, se yon bon wout ou fè? Paske m remake tout moun k ap fè byen an Ayiti, mal la e li menm ki pran pi gwo kout baton an. Lè yon moun rete w ap sakrifye m konsa, menm lè w pa renmen m, gon bagay yon minimòm ou ta fè yon retrè. Paske premye bagay w ap di nan mizik, N ap pale de, m ap gade tout atis yo. Ki atis ki vin a plis lòt atis ki fè rekonèt lòt atis nan mizik la, nan rap kreyòl? Izolan toujou vin avè l. Li vin la, m fè Zòblòd, m vin ap Anbasad Kemp, m akonpanye tout moun, m pran atis solo. Gade, depi moun nan vini, m ouvè tout kè m ba li, ann ale, ann avanse. Men jodi an, pou yon moun kanpe pou l di, o m pa, depi moun nan gen talan pase m, m pa vle ba l pase. Men, ou pa ka di sa, se pa talan ki bay rezilta, se disiplin. Ou mèt gen tout talan ki gen nan peyi an. Depi ou pa gen disiplin, w ap manje talan an. Paske se yon prensip li ye. Ou di, bon mwen menm, m konn kote m sòti, m konn kote m vle ale. Gen bagay ki pou mwen, gen bagay ki pa pou mwen. Ou konn sa m vle di w lan? Paske mwen menm jodi an la m ap di tèt mwen, èske m ka fè byen a yon moun? Poukisa se moun Ayisyen gon pwoblèm, lè w fè byen avè l e tankou w dwe l. Depi w fè byen yon jou, ou dwe moun nan tout tan. Pa gon jou w ka di yo, jodi a m fatige, m pa ka fè byen. M pa kapab, depi w di w pa kapab la, baton nan kò w. Li pa ka konsa mezanmi. Epi n ap pale, n ap di peyi a gen pwoblèm politik, gen pwoblèm prezidan, gen pwoblèm sesi. Non! Ayiti pa gen pwoblèm prezidan, li pa gen pwoblèm politik, nou gon pwoblèm moun a moun. Pa paske jodi an, m t ap dòmi nan yon chanm ki te gen yon, eskize moun yo, te gen yon latrin santi m pa t ka pran souf, jodi an m ka dòmi yon kote m alèz, pou Pou moun mwen te soti bò kote yo, ki wè m soti nan lafim nan. Li ta sipoze fyè de ou? Se fyè, e fyè pou fyè de mwen, paske mwen menm, gad kisa m fè. M envesti, ki jèn nan dènye jenerasyon sa k fè sa? Robenson, m gon ekip foutbòl lakay, m ap fè pewòl, 70 Izolan, m pral vin tou, Izolan, w ap fè tout entèvyou yon sèl bagay, kite m poze kesyon. Ok. Ok. Non. 70 000 dola pa mwa, m ap peye yon ekip jèn. Kisa foutbòl gen ladan l? Nan gran peyi lè w al nan foutbòl, ou konn sa yo di w, ou rich. An Ayiti, depi w di yon nèg ou nan foutbòl, li di w, misye pral pòv. Paske foutbòl la se bay ou bay sèlman. Ok, Izolan, bon mwen mosyon, bon mwen mosyon, paske.